Onè respè lasosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi a se yon bèl jounen, yon bèl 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 jounen, e n ap fè yon ti videyo pa rapò avèk yon kesyon ke yon moun poze m. E m panse petèt gen anpil moun ki ka poze menm kesyon an tou. Alò kesyon an se sa. Moun nan te di m konsa, difèt ke m sanse pale anglè, fransè e kreyòl, poukisa m pa fè videyo an fransè sou chanèl mwen an? E m te, bon, m te reponn moun nan, m di konn yon bagay, petèt m ka tou reponn tou si an ka ta gen yon lòt moun ki ap poze menm kesyon an. Premyèman, pou fè koreksyon, m te fè yon anons ke m te di konsa ke m pral kòmanse fè videyo an kreyòl, anglè, fransè sou chanèl la. Apre sa, m reflechi, m pa vrèman antre nan lojik pou m fè l lan pou anpil rezon. Premyèman, m ap gen pou m fè l lè tan ideyal lan rive, lè gen yon obligasyon pou m fè l, m ap fè li nan tan konvenab, si gen yon demann, m ap fè l. E lè m ap fè l lan, m ap fè l paske m ap gen pou m adrese m petèt a diferan gwoup de moun nan mond lan ki pa pale, ki sèlman pale fransè, e m ap adrese m avè yo. Pa egzanp, si m ta renmen adrese m avèk la nasyon afrikèn, so sa vle di ke m ap oblije fè yon videyo an fransè pou m adrese m a yo, paske ap gen yon rezon pou sa. Men m pa pral antre nan lojik pou m fè videyo an fransè sou chanèl mwen, jis paske mwen pale fransè e nou pale fransè. Youn nan rezon ki fè m pa vle fè l, se paske mwen wè kisa mantalite sa mete fè nan peyi an. Pa egzanp, wi se vre, nou se yon pèp ki te kolonize pa fransè yo, fransè jwe yon gwo wòl nan sosyete nou. Men an reyalite, lang natif natal nou, lang zansèt nou yo rete kreyòl. Men, nou ka wè ke, kòman m te ka di sa, yon disease, m ka wè se yon pwazon ke, kòman m te ka di, lang fransè an kreye pa rapò a jan nou fè, jan mantalite, kòman yo rele house negro? M te ka di, m pa ka jwenn le mot. House negro te ka bi, lè w gen yon mantalite esklav, you know, ou toujou panse ou pi siperyè pase yon lòt, ou pi bon pase yon lòt, yeah, nan sans sa. So, difèt ke gen yon gwoup ki pale fransè oubyen ki gen opòtinite pou y ale nan sètèn enstitisyon, vin gen yon enjis, kòman m te ka di sa, pa yon enjistis non, men li se yon enjistis parèy, li se yon diskriminasyon, li gen yon prejije ke nou mete, nou kreye nan pwòp sosyete a antre nou menm. E pa menm moun deyò non, antre nou menm. Kote nou vin ap rabese yon lòt, ap gade yon lòt mal jis paske nou gade l kòm yon average, kòmsi yon moun konsa konsa paske l pa pale fransè, li pa pase sou menm ban lekòl. Nou vin gen yon mantalite bèt. Nou vin gen yon mantalite bèt. Se nòmal, plis lang yon nasyon, plis lang ou pale, se yon gain, se yon asèt li ye. Li se yon byen. Men, dan lide ke kòmsi paske w pale fransè, ou gade yon lòt kòmsi l pi ba pase w, se yon mantalite esklav, se yon mantalite bèt li ye. E sa se yon pwazon ke li ye nan sosyete an. So, anpil moun, se nòmal, anpil moun gen opòtinite al etidye, yo pale fransè nan lòt peyi, avèk de bòn entansyon. Men gen anpil moun tou, se jis kòmsi pou rabese yon lòt, pou montre, paske mantalman, se yon bagay, se yon mantalite esklav ke li ye. Nou p ap ka konprann. And youn nan rezon ki fè sa rive nou, se paske nou menm antanke yon nasyon, nou gen yon enstitisyon edikasyon, nou gen yon sistèm edikasyon ki vrèman pa an favè peyi an, ki ap pwodui de sitwayen de jenerasyon an jenerasyon avèk yon mantalite kòmsi yo dekonekte de peyi an, paske yo gen yon edikasyon sistèm ki gen yon curriculum ki kontwole pa les western, ki kontwole pa les occidentaux, e sa vle di ke nou pa vrèman konekte, nou pa vrèman sansib, nou pa vrèman konn, kòman m te ka di sa, nou pa vrèman gon, kòman m te ka di, nou pa vrèman gon jarèt quand il s'agit de idantite, oubyen quand il s'agit de, yeah, de pwòp kilti nou. Sa se youn nan bagay ki vrèman afekte nou. Le jour ke nou reyalize ke edikasyon sistèm nou gen an dwe chanje, n ap wè gen anpil bagay ki ap rezoud. E yon lòt bagay nou gen tou, se paske antanke yon peyi, antanke yon nasyon, nou pa vrèman ap opere sou vrè batistè peyi an, ki se vrè konstitisyon peyi an. Vrè konstitisyon peyi nou ki se konstitisyon 1805 lan. Se vrè batistè nou sa. E youn nan rezon ki fè gen tout gagòt sa yo nan peyi an, ki fè gen tout bagay sa yo, tout vye bagay san sans, de jou an jou k ap etire, k ap etire nan souverènte nou, k ap etire nan dignite nou, nan entegrite nou, se paske antanke yon nasyon, nou p ap opere, nou p ap fonksyone sou vrè konstitisyon nou ki se konstitisyon 1805 lan. Vrè konstitisyon zansèt nou yo te kite pou nou an, se pa pou san rezon yo te kite l, yo konn sa yo t ap fè. Men nou rive nan yon pwen, nou tèlman gen yon, nou tèlman kòmsi gen yon mizè, yon mizè ki man-made, man-made ki fabrike, yon mizè ki fabrike, ou vin gen de jan, menm jan edikasyon sistèm nan, vin kreye de sitwayen kòmsi ki pa wè, ki dekonekte avèk tout byennèt peyi an, men k ap fè, k ap opere sou yon lòt baz. Alò, se youn nan rezon ki fè mwen deside pa vrèman fè videyo an fransè, men lè lè a, kòm m te ka di sa, lè lè an posib, gon obligasyon, gon demann oubyen gon rezon, m ap fè l, men m pa pral antre nan lojik pou m ap fè li jis pou m ka fè sèten klas santi yo alèz oubyen zuzu bouji dans leur, ti kòm fè yo konfòtab, m pa vle fè l, m deside m pa fè l. Alò se pou rezon sa. E wi, kòm m te ka di sa, wi, menm moun nan di w sa, oh, ou pale anglè, ou pale fransè. Sensèman, m ka di, wi, m pale kreyòl, paske kreyòl se lang matènèl mwen, se lang zansèt mwen, se vrèman lang mwen. Apre sa, kèlkeswa lòt lang li ye, tankou kounye a, m ap eseye travay sou espanyòl, m ap eseye aprann espanyòl. Ke fransè oubyen anglè, se yon lang vwazen mwen prete. Mwen eseye fè le mieux ke m kapab ladan l, men sa pa vle di pou otan se lang mwen a 100 pou 100. You know, se konsa l ye, se konsa l ye. Alò, si gen yon moun ki ta ka panse oubyen mande tèt yo menm kesyon sa, m swete ke videyo sa ka reponn a kesyon sa e nou ka wè poukisa ke mwen chwazi pa fè videyo an fransè. M pa di m p ap janm fè l, petèt lè lè a rive, lè m gon rezon, men pou le moman, m pa vle antre nan lojik, mantalite sa m wè k nan peyi an, m pa vle fè l. Se tou. Onè, respè, se sa m t ap pataje avè w.